Bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snythunder Philogène, nou kapab rele mwen Ouz_FR3. Se yon plezi pou mwen m pote pou w yon nouvo trik de telefòn nou k ap itil ou anpil. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok, nan videyo sa, nou vini pou nou prezante w aplikasyon sa ki rele Pixel Lab. E nan anpil kòmantè mwen wè, anpil moun ap di kijan gen de bagay yo pa ka fè pou m eksplike yo. Nou pote videyo sa pou nou moutre w tout anndan aplikasyon sa. Ok. Anvan tou, se 2 meyè aplikasyon ki gen pou fè grafik sou telefòn. Premye a se Pixel Lab. Premye a se Picsart, dezyèm nan se Pixel Lab, ok. Lè ou rive sou Pixel Lab, ou travay sou li nòmal. Mwen menm tout grafik mwen yo, tout banner mwen met sou chanèl mwen, e thumbnail m fè pou videyo yo, ok, se sou li mwen fè yo. Sa vle di minyati, tout minyati videyo m yo se sou li m fè l. Pou gen aplikasyon sa ki rele Pixel Lab la, ou pral sou Play Store. W ap ekri Pixel Lab. Men la, sa ok, ou tape dwèt ou sou li. W ap enstale l. Lè ou fin enstale l, w ap ouvri l, ok. Ok, kounya la nou pral ouvri Pixel Lab. Ok, lè ou ouvri Pixel Lab, l ap moute konsa. Lè ou ouvri Pixel Lab la, l ap moute konsa. Kote ki gen ti efa, ki gen desen poubèl la, la se kote ou kapab efase yon bagay. Ok, nou efase sa. La li menm, sa se kote pou al chèche fòm ou vle. Men mye vo nou kite l sou premye fòm sa, li gen an. Ok. Lè w al la, kote make mes projets a, se kote pou al chèche pwojè ou te save deja. Ok, pati anlè sa la, ti sin plis sa la, se kote ou ka al chèche yon bagay, swa pou ajoute tèks, oubyen pou mete yon dat aktyèl, sticker, fòm, pou al dèyè yon bagay nan galeri a, pou fè desen yon bagay. Si nou pran tèks, n ap wè l ba nou yon nouvo tèks. Nou efase l. Si nou fè plis ankò, n ale nan dat aktyèl, n ap wè l ba nou yon dat. Ok. Si nou fè al nan fòm, n ap wè li ba nou, li tou akse, li tou voye nou dwat kote pou n al chèche fòm nan. Si n al la, n ap jwenn tout fòm, tout stil fòm nou bezwen yo. M espere ke nou swiv byen, ok. Si n ale toujou, nou pran sticker, li voye nou dwat kote ki gen sticker yo, ofirameziu, ok, tout kote n ale l ap ba nou. Kote ki gen ti bagay an blanch sa ki gen yon rektang ladann, yon won an, se kote pou nou save la. Si nou fè konsa la, nou kapab, nan premye a, nou kapab anrejistre pwojè a, ou dimwens nou anrejistre imaj la. M konseye nou lè n ap anrejistre yon bagay, men pou nou anrejistre tou lè de. Si nou bezwen, se lè sa si n al nan mes projets, si nou te anrejistre pwojè a, n ap jwenn li ladan. Ok? N ap jwenn li ladan, n ap wè pwojè sa mwen te anrejistre l, m fè ok. Nòmalman, mwen jwenn li. Men si m ale m mete l sou defo, nòmalman l tounen menm jan l te ye ankò. Ti siy sa la ankò, se kote pou pataje travay ou fè a. W ap fin ekspòte l, swa w ekspòte l vè galeri oubyen ou pataje l. Apre sa, de siy sa yo, se kote pou ou jwenn kèk ti sitasyon ki tou ekri. Si w chwazi sa, w ap wè l tou moute la. La li menm, 3 pwen sa, se prèske menm jan avèk ti siy plis la, se yon pakèt lòt bagay l ap ba ou toujou. Ok. Kounya, kote ki gen desen A, si n al ladan l, n ap wè l ba nou posiblite pou nou mete tèks oubyen pou nou mete sitasyon. Kote ki gen ti fòm sa la, ok, n ap wè flèch la ap montre tout sa m di yo. Si n al ladan l, n ap wè li gen kote pou nou mete sticker, pou n al pran bagay nan galeri, e pou nou fè desen, pou nou mete fòm, pou nou fè yon stil avèk konsa, ou konprann, ou kapab defòme li, sa pral depann de ou menm. Epi gen pou nou pran flèch tou. Si n ale kote ki la, kote ki gen de kare youn sou lòt la, n ap wè l ba nou kote pou nou mete, bay paj la koulè. Wè, paj la li gen yon lòt koulè. Nòmal, si nou pa renmen koulè sa, n ap al nan sin plis la. Epi, n ap travay li, n ap deplase sa yo jan nou vle, n ap jwe avèk manèt yo pou nou jwenn kote nou bezwen mete l la, epi nou fè ok. Ok, sa vle di ou ba l koulè jan w vle. Kote k make taille d'image lan, se la ou pral ajoute yon tay. Swa ou mete l sou square ki se kare, ou di mwens ou mete l sou profile picture, se toujou menm square la. Swa w mete l sou YouTube channel banner, se lè w bezwen fè yon banner pou chanèl YouTube ou, si m mete l sou li la. Si m mete l sou li la, n ap wè nòmalman size la li chanje. Sa vle di ke li pran size yon banner YouTube. E si n tounen, nou mete l sou square, n ap wè li vin kare nòmal. Men mwen konseye w lè w ap fè yon grafik, yon gwo grafik, mieux vaut fè l sou square anvan, aprè w ap chanje tay la. Men si tankou w ap fè yon banner pou YouTube, ou tou mete l sou size banner a anvan ou travay, apre sa w ap travay. Si n ap fè yon bagay pou yon YouTube thumbnail, ok, ou tou mete l sou li, epi l ap tou pran tay la nòmal. YouTube thumbnail la, m sot di nou, se li menm ki rele, waw, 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 se li menm ki rele miniature la, ok. Ou kapab fè yon Facebook cover art, Facebook cover art la, ok, m pral montre nou. M pral montre nou de ki sa l vle pale. N ap wè si n al sou kont Facebook mwen an la. Si n al sou kont Facebook mwen an la, n ap wè sa, ok. Si nou make vwala foto, n ap wè l make Android Lander, al abòne ak Android Lander, kounye a si w anvi konn fè logo, etc. Ok. Se sou li nou fè l. Gen de moun ki konn met foto, aprè foto a manke parèt. Lè moun la ap gade l de lwen, li gen tay pa l. Wè la, te mèt te de lwen, moun la ap wè l nòmal. Ok. Pa bliye nou kapab al swiv mwen sou Facebook tou. Al like paj Facebook mwen an ki se Android Lander. Epi swiv mwen sou Instagram, sou Twitter. Twitter se Android Lander, Instagram se Wislander. Ok. Nou kapab chanje tay la fason nou vle, nan tay nou vle, etc. Twitter header size, sa vle di alatèt e kont Twitter a, konsa kont Twitter m nan ye tou. Bon, m pa bezwen kontinye montre nou pou videyo a pa pran twòp tan. Google Plus, cover photo, etc, etc. La, si nou vle, nou kapab fè paj la li transparan oubyen nou toujou kite yon koulè nou ba l jòn. La se si w te fè yon bagay ou te ka ronje l, sa vle di ou retire yon pati ou pa bezwen. La se kote pou al dèyè yon imaj pou bay paj la imaj ou vle a. Si n al ladan l, n ap wè w al chèche yon stil imaj ou ba li. Mwen menm mwen pa itilize yo, bon m pa konseye w tou pou ta itilize yo. E si w vle ou ka al dèyè yon foto nan galri w, ok. Ou ka al dèyè yon foto nan galri w, nòmal, ou ka chwazi yon foto. Si w pa ronje l ou mete l, nòmalman li tou pran fòm li. Ok. Ti flèch sa la se kote ou kapab fè retou anlè a. Si n tape tèt nou sou li, li tou fè retou. Kote ki gen ti won ki antoure a, ki gen yon plis ladan nan, se kote ou ka bay paj la zoom. Si gen bagay ou manke wè, ou ba l zoom. Ou met de dwèt ou nan ekran epi w ap rale l vini. Ou kapab fèmen l. Ok. Nòmal. Ok. Kote ki gen ti desen bagèt majik lan la, ou ka tape dwèt ou sou li, w ap wè kote pou bay paj la vinyèt, fè l vin vinyèt, ou kapab redwi ladan l, ok, ou kapab chanje koulè, ou ba l ble, ale, etc. Nou fèmen li, ou kapab ba l yon lòt fòm efè ki genyen, etc, etc, etc. Ou kapab travay li, ou ba l yon koulè, ok. Ok. La, se tout bagay ki genyen anndan Pixel Lab. Kounya anlè la, ti bagay sa la, sa, lè w tape dwèt ou sou li, se li menm ki pral gen tout pwojè w yo. Ann kòmanse edite yon bagay pou n kapab wè sa m di a. Si m ale nan fòm, la, ok, m al nan fòm, mwen pran yon sèk, epi m fè ok, ban m al chanje tay paj la anvan. Ban m mete l sou square paske logo sa li se yon logo a fò ka ban m mete l sou square. Si m mete l sou square la, ok, nou pral edite paj la. Gen anpil moun k ap di m kijan w kapab fè yon bagay transparans, ok. Nou prale la, nou pral kote k make edite a. Pandan l make edite, ok. Kote k make opasite, li 100%, w ap desann li a 0. La li gentan transparan. Kounya w ap desann nèt kote k make lajè de trè a, w ap ogmante l avèk tay ou bezwen l lan. Ou kapab mete l a 10, etc. pou l kapab fonse 4 fwa plis de jan w bezwen l lan. Epi li ok. N ap wè, nòmalman ou kapab chanje koulè anba la. Ou ba l koulè ble, ou ba l tout fòm de koulè. La ou kapab ba l yon koulè ou vle, sa pral depan de ou menm. Mwen menm mwen kite li avèk ble. Ok. Epi ti sin sa la m te moutre nou an la, lè w al ladann n ap wè men grafik mwen, sa m sot fè a la, n ap wè m kapab deplase l avèk dwèt mwen lè m mete l sou ti pwen sa yo la. Ki fè li la li menm se yon fason si w pa bezwen pou bagay la ap deplase ou kapab kadnase l la l pap janm deplase. Si w bezwen pou l pa parèt ou kapab mete li envizib si w konnen w ap bezwen li aprè oubyen ou retire li envizib. Si w vle ou kapab edite l la, ok, ou fè tout sa w bezwen ladan l. Si w vle tou ou kapab siprime l la otomatik. Mwen pral montre nou yon lòt bagay ke ou kapab fè nan ti sin sa la ki anba kote nou wè flèch la montre nou an. Ale, mwen pral montre nou kijan nou kapab soude 2 objè ansanm. Pandan nou fin fè sa la, nou drage yon lòt sèk. Nou pral drage yon lòt sèk, ok. N al nan opasite a, nou desann li a 0. Epi nou pral nan trè, largeur de trait, nou ogmante li a 10. Bon, pou yo ka gen menm gwosè, nou oblije ap chèche pou menm gwosè avè l li 15. Epi nou ba l koulè ble. Pou nou ka santre yo tou lè de, waw. Nou pral edite li ankò paske opasite a pa desann. Opasite a 0. Largeur de trait. Nou mete li a 10, ok. Kounye a, pou nou kapab asire nou ke li menm li sou paj la, nan mitan paj la, nou pral nan ti flèch sa la. Epi, n ap mete li, n ap fin peze sa, epi n ap peze sa k anba. La li nan mitan paj la. Si nou bezwen pou l al sou kote nèt, n ap peze sa, ok, eksetera. N ap wè l make pozisyon relativ. Si n al nan pozisyon an tou, n ap kapab deplase l avèk limit nou bezwen lan. Si n ale sou premye a la, premye sèk lan, nou vin nan pozisyon relativ, nou fè menm jan, la li nan mitan sèk lan. Si nou bezwen fè sa yo fè yon sèl, si n ap deplase yo pou yo deplase ansanm, nou prale nan de pwen sa yo la, epi nou pral anba nèt la kote m te di nou an, epi n ap prale sou ti siy sa nou wè a la. Ok, men dabò fò n seleksyone de sa yo anvan. N ap seleksyone yo ansanm, yonn, de. Epi nou klike sou li, li mande êtes-vous sûr de vouloir fusionner les objets sélectionnés? Ou di l ok, epi li tou fè yo fè yon sèl kou. Wè la, si n al sou paj la, n ap wè nou kapab deplase yo ansanm. Si nou ale la, nou peze sa, nou peze sa, n ap wè se yo tou lè de ki ale nan mitan paj la. Ok. Kounye a, kijan, te gen yon moun ki te poze m yon kesyon ki se kijan w kapab fè anndan tèks la transparan epi deyò a gen koulè. Ou prale nan tèks, si nou ekri A, ok, nou vin avèk A sou paj lan, nou pral ba l yon gwosè nan tay, ok, nou ba l yon gwosè. Sa se kote pou al edite l, sa se kote pou al chèche yon stil si w te genyen yon kote, wè li. Si w te genyen yon bon stil, ou kapab al ba li, ou konprann. Pou al chèche yon fòm stil ou bezwen pou li. Si w te genyen lòt stil ou te telechaje, ou kapab mete l, ok. Ann fè retou. La se kote ou ka al reyekri l. La se kote si w vle siprime l, sa se kote si w vle kopye l. Alavan, alaryè. Si l te gen yon lòt bagay, ou kapab mete l anvan l pou l vin plase sou bagay la. Si w mete l alaryè, l ap pase pa dèyè. Ann kopye l pou nou kapab wè sa m di a. Nou fè kopi an, nou mete l sou A sa. Nou pral chanje koulè a kote ki make koulè. Nou ba l yon koulè wouj. Nou bezwen pou l pase pa dèyè lòt A ki nwa. Nou fè l pase alaryè. La nou wè si nou fè pase pa a, nou fè pase lavan, l ap vin pase anvan lè n fè alavan. Lè n fè alaryè, li pase aprè. Lè n fè alavan, li vin sou li. Ok, la sa se tay kote pou al ogmante tay la oudimwens pou redwi l. Kote ki make heading nan, lè w al ladan l, ou kapab ouvè l, ou konprann. Se pa anyen ki serye pase sa. Lè w al nan texture la, se kote pou al mete yon foto pa anndan imaj ou an. Ok, ann pran egzanp, si nou pran kote m fè grimas lan la, ke nou edite l. Ok, n ap wè la, mwen yon ti jan parèt ladan l. Si nou mete l byen, n ap wè m parèt ladan l nòmal. Si n ap deplase, n ap wè m, ok, n ap wè m parèt ladan l. Si nou siprime l, mwen pa ladan l ankò si nou siprime l. Ok, la se opasite, se kote n kapab fè l transparan, te gen yon zanmi ki te ekri m sou WhatsApp, li di li pa wè kijan pou l fè l transparan. Se nan opasite a, ki siyifi transparans, ou kapab fè l parèt fonse ou di mwens fè l parèt pal. Wè? Si nou mete l pa anba a sa, epi nou mete l tèt anba. Ok. On moun ap wè se yon grafik nòmal ki fèt. Ok, si n fè l tou, nou mete l. Kote k make tounen an, se kote ou kapab vire l, ou kapab tounen l sou bòt, ok. Kote k make maske a, se kote ou kapab ba l yon fòm. Ou kapab maske l konsa. Sa pral depan de ou menm, ou kapab retire yon ti kal ladan l, ensi de swit. Si n ale kote k make polis lan, se kote pou w al chanje tèks, ok. Chanje tip e tip de tèks lan, w ap jwenn plen. Aryè plan, si n al ladan l, l ap ba nou yon aryè plan, ou kapab ba l koulè ble, eksetera. Alinye, se kote pou fè l nan mitan. Espas, se kote ou kapab fè e yo vin elaji, yo gaye gaye. Sa se menm jan w ap fè l vin long nòmalman. Kote k gen trè a, se kote pou al ba l yon trè. Ok, ou kapab ba l yon trè ou agrandi trè a. Konsa. Ebyen se konsa mwen te itilize pou m te fè transparans lan, n efase A sa. Ok. Pou m fè A sa vin devni transparan, kounya sa m fè, mwen pral nan koulè a. Mwen ba l koulè jòn lan. La l vin sòti ke li transparan. Mwen ba l koulè jòn lan tou. Pandan l transparan, senpman se sèl deyò a ki genyen koulè. Oubyen tou m te ka al nan stil. Epi m chwazi yon stil konsa epi li pran yon koulè, li pran yon stil nòmal k ap ba l yon koulè. M ap wè deyò a la, li yon lòt fason. Si nou vin pran L la, nou kole avèk li, nou kopye l. Kopye, edite, nou mete yon L ki siyifi Android Under. Nou vin mete bò kote l la. Ok. N al seleksyone A. Ok. Eskize pou ti bri n ap tande yo. Donk se nan lè mwen fè videyo a. Gen ti bri k ap fèt bò kote mwen ye a la. Pa bliye nou te fè yon videyo deja, nou te montre kijan ou kapab fè sa yo fè yon sèl. Ok, ou kapab fè yo fè yon sèl. Si nou pran L la, la nou bezwen fè l monte sou A, nou fè yon ti rekile l plis. Ok, la konsa. Epi, nou pral pran sa konsa. Waw. Si nou bezwen fè l monte sou li konsa la, nou al nan A. Ok, epi nou pran, oh la la. Poutèt sa, m oblije kadnase li pou l pa deplase. Nou pral sou A, nou senpman pran sa konsa. Waw, li deplase twòp. Genyen de fason pou w soude l. Lòt fason sa l ap plede soude, mwen oblije al nan maske. Si n al nan maske, ok, nou deplase sa nèt. Nou vin mete li la. Lè nou deplase l nèt, nou vin mete l la. Men. Ok, kounya la si nou fè ok, la n ap wè moso nan A li menm li efase. Si nou kole l avèk L la, kounya nou vin genyen A. Ok, se konsa, li pa difisil. E gen de lèt tou ou fè ou pa menm bezwen al jis la, ou senpman pran sou kote a. Ok, ou senpman pran sou kote a epi ou redwi l, li p ap fèmen konsa, l ap aranje nòmal. Si nou eseye al chanje. Ok, nòmalman. Kounya kisa ankò yo te mande nou nan kòmantè a? Pa bliye se nan trè n ale pou nou ba l koulè a epi nou ba l menm koulè avèk paj lan pou l kapab e konsa. Kote k make onb lan, se yon kote ou kapab itilize pou fè l vin gen yon ti onb pa dèyè l, ok. Mwen toujou itilize li nan tout logo m yo, ok, onb. Ou edite l nan sans ou. Epi si nou fin mete onb lan konsa epi n ale kote k make yon bwòs la. W w ap wè li vin gen yon bagay ki parèt pa anndan l. Si l te gen koulè, nou t ap wè l t ap piti plis. Ok. Ba li bwòs. W ap manyen tout sa yo jiskaske w jwenn li nan sans ou bezwen. Ok, jiskaske w jwenn li nan sans ou bezwen. Epi w ap woule sa de bò jiskaske w jwenn L la nan stil ou bezwen l lan. Lè w ap wè l gen yon lòt fason. E te gen yon logo m sonje m t ap fè, mwen te manyen yon bagay avèk nou ki te rele text 3D. Si n al sou 3D a la, nou fè ok. Nou kwoche sa. La w kapab ba li yon aryè, n ap wè kijan L la l ap elaji sou kote. Si nou vin la, ok, tout sa n ap fè nèt ladan l. Epi la nou fè yon ti deplase l, wè li, nou vire l jan nou vle. Konsa. Ok, ou kapab wè, ou kapab vire l kote ou vle. Epi la ou kapab travay emboss la plis pou l nan sans ou bezwen l lan. Ok, ou kapab jere tout bagay ladan l nèt jiskaske ou jwenn sa w ap chèche ladan l lan. Ou kapab al nan ombre 3D tou pou fè l vin gen yon ombre ki parèt pa anba. Si n bay ombre la yon koulè ble, epi nou ogmante opasite a. Kòm li se nwa, nou oblije ba l yon nwa tou. Nou ogmante opasite a. Ok. Nou aranje tout bagay nèt ladan l. Ok, n ap wè l gen yon ombre. Si n al nan refleksyon, nou kòche, n ap wè l gen yon bagay ki parèt pa anba, ki se menm L la toujou. Nòmal, nòmal. Bon, m espere ke nou eseye al travay sou aplikasyon ki rele PixelLab. Pa bliye pou anrejistre travay ou fè a, ou senpman ale la epi ou fè anrejistre imaj. Nan anrejistre imaj la, l ba w yon tablo. Tablo l vin ba ou an la, nou wè gen yon kote ki make fòma. Si ou ekspòte l nan JPEG, background ou te mete ap parèt. Si w mete l nan PNG, l ap parèt transparan, sa vle di w ap ka mete l tout kote. Si l sou PNG, n ap wè l pa menm jan. La, kote ki make pèsonalize oudimwens defo a, se kote pou ogmante, se kote pou ogmante kalite a. M espere ke, m swete ke, epitou m konseye nou, nou toujou mete l sou ultra. Paske se ultra ki yon ti jan pli fò, ki pi bon ladan l. Epi lè nou fè vè galri, n ap ekspòte l, n ap pral jwenn li dwat nan galri a. Mwen te kontan pote videyo sa pou nou, ki se tout bagay nou kapab rankontre anndan PixelLab. Si gen yon bagay nou manke konprann, pa ezite di m li nan kòmantè a, epi n ap reponn ou lè ke nou disponib. E n ap reponn ou nan yon ti tan ki p ap tèlman long pase sa. E mwen espere w al enjoy ou sou PixelLab, ou rankontre tout bagay nèt ladan l. E mwen espere wè nou nan yon pwochen videyo, kote ke nou pral montre w plis bagay ke w kapab fè de telefòn ou. Ciao!